Pandan granmoun nan t ap vann pen konsa, kawotchou trisikl la rache. L t ap rele èd, rele èd, men sa k te parèt se yon ti bebe ki parèt. Lè timoun nan parèt, li t ap pran pen, misye konprann se te vòlè. L t ap rele aprè timoun nan, poukisa w ap vòlè pen yo? Men ti nèg la te kouri avèk pen yo, l te vini, li kanpe yon kote. Anpil moun te vini, vin achte pen nan men l. Lè yo achte pen yo, granmoun nan gade, li wè l retounen pote kòb ba li. Granmoun nan te kòmanse kontan, misye te pran plizyè pen toujou, epi l t ale menm kote a. Anpil moun t achte pen nan men ti nonm nan paske yo wè se yon timoun, ebyen anpil moun t ap ede l. Se konsa l te vann tout pen yo pou granmoun nan, epi l ta pral retounen pote kòb la bay granmoun nan. Se lè sa a granmoun nan ta pral konprann se yon timoun Bondye te mete sou wout li ki pou ede l, men se pa t yon vòlè. Granmoun nan te kòmanse tranble lè l te wè sa, li konprann timoun nan ta prale, li pa t ap retounen. Men manman ti nèg sa a te kontan anpil daprè aksyon l te wè ti nèg la poze nan lari a. Men manman an te konprann ti nèg la se vòlè l ta pral vòlè pen granmoun nan, l te kanpe l ap gade aksyon misye. Men se lè l gade l wè reyaksyon ti nèg la se vann l al vann tout pen yo, ebyen l pote kòb la retounen bay granmoun nan. Sa te fè l plezi anpil pou l wè kòman pitit li te byen aji avèk yon granmoun ki te nan nesesite nan lari a. Granmoun nan te kontan anpil, li te tounen lakay li avèk gwo kè kontan, epi pandan se yon timoun ki te ede l vann tout pen sa yo li t ap vann nan lari a. Si w renmen videyo a, pataje, abòne, like, kòmante, n ap retounen pote plis videyo toujou. Lè w jwenn yon moun ki nan difikilte, pa fè l mal, pa goumen avè l, pa pwofite sou li, ebyen ede l.